pwopaje pawòl li oubyen atravè aksyon w, kijan pou w viv byen a moun. Poukisa daprè nou gon pakèt atis ki atake m? Michel Martelly te joure manman m. Fantom te monte epi l di m mwen son nèg, mwen san, kòman l te di bagay li a, san kolòn vètebral, m son user, m this, m that. Èske nou wè m reponn? M pa janm reponn. Nou konn poukisa timoun? Paske mwen respekte sa k rele atis la. Si m te vle fè gwo nèg, m t ap just ak tout grenn nan bouda m, m t ap di Michel Martelly konnen gyèt manman pa w. M ka fè l, se pa di m pa ka di l. Men m gon edikasyon, mwen respekte youn, on nèg ki pi gran pase m e de, mwen konnen m s on atis, sa m pral di a l ap ret la e l ap rete avi. Si m te ka reponn Fantom, m t ap reponn Fantom. Fantom se pa li sèlman ki pi aksyonè nan peyi a, se pa Fantom sèlman ki gen gang, se pa Fantom sèlman ki ka bat moun, se pa Fantom ki gen pi gwo kòlèt, se pa Fantom ki pi gwo save, men m pa reponn Fantom pou la senp e bòn rezon ke mwen, jou m deside ke m ap pale a Fantom, m ap rele l nan telefòn e m trete pwoblèm nan pèsonèl avè l antanke atis a atis. M pa bezwen fè anyen pou buzz, m pa bezwen fè anyen pou m montre ke m gen karaktè. Lè w gen karaktè, se pa konsa w aji. Enben, pastè sa a li menm, li fè l pou rezon pa l tou. Menm jan lòt nèg ki t atake w, oubyen tout moun k ap atake w, oubyen tout moun k ap fè bagay pou popilè yo, menm jan w wè yo trete l la, men se menm jan pastè a fè yon entèvansyon pou li menm, yo vire gade l. E misye fè yon bagay ki entelijan. Byen antandi, sa se entèpretasyon pa m. Misye trè entelijan. E sa misye fè a la, se yon bagay ke l fè tout moun kounye an vire gade. Si w pa t konn Pastè Gregory, menm moman w vire gade, w di, kiyès ki Pastè Gregory a? Men sa, se nou menm atis yo ki bay piyay la. E nou pa bezwen pè non. Nou pa bezwen pè. Nou pa bezwen pè. Y ap rive sou nou grenn pa grenn. Y ap rive sou nou grenn pa grenn. Menm jan nou te wè, pa egzanp, politisyen te pran nou, yon gwoup moun te pran m, mete foto m nan Petwo Karibe, yon bagay m pa menm konnen, m pa t ap fè politik, yo pran m, yo mete m tout kote, Petwo Karibe, yo pran atis, yo pran dis, yo pran dat, y ap fè bagay, lobbying, bagay sesi sela, bagay. Menm jan w wè, pa egzanp, ke yo te pran foto m, mete m sou cha a Dimitri, a Izolan, a bagay, di m touche nan men Dimitri, eksetera, sektè politik la t ap frape. Enben, se menm jan kounye an, legliz ap frape. Se menm jan blogè kounye an ka kanpe epi yo di, nèg sa a te renmen a Rutshelle, li te fè tèl bagay, Roody Roodboy te fè tèl bagay a tèl bagay, T-Vice te fè tèl bagay a tèl bagay, de Izolan te fè sesi, li te fè, se menm jan, se paske nou bay piyay la, se egzanp sa a nou menm nou bay pou nou fè buzz. Men nou pa bezwen pè non. Nou tout pral pran bwa nou grenn pa grenn. Pare vazlin nou ti mesye. Nou pral pran l san kapòt, nou pral pran l san grès. Si nou kapab tou pare vazlin nan paske nou tout nèt pral pran l nèt paske nou travay pou sa. Se konsa nou vann endistri a. Nou vann endistri a an kokorat. Sa vle di nou vann biznis, nou vann endistri a, nou vann tèt nou. Nou vann tèt nou. Pou m ka montre m pi gran pase on lòt, fòk mwen menm mwen montre ke m ka dis li, ke m ka manke l dega, ke m ka di si, m ka di sa, m ka, kounye an, nou ka konprann konsekans la p ap rive sou nou, l ap rive sou nou grenn pa grenn, nou mèt, nou pa bezwen pè, nou mèt rilaks. L ap vin sou nou. E nou tout ap peye l nèt, nou tout nèt ap peye l. N ap rive nan yon stad, Kote ke atis tèlman pap fè anyen, nou tèlman pap vo anyen, ke nap afiche pa gen moun kap vin ankò. Se la a nap rive paske nou travay pou sa. Nou travay pou li. Donk, guys, pa plenyen lè nou wè tout sektè kounye a ap vire gade sektè atistik la pou yo fè buzz. Paske se nou menm ki lage l konsa pou yo. Donk la kounye a, politisyen ap vire gade atis, sektè pastè, sektè evanjelik la ap vire gade atis, nenpòt ki moun, blogè ap vire gade atis. Demen maten la, Brital, ou anfòm cheri? Pa, kòmsi demen maten la, w ap annik vire gade, epi se gade w ap gade, ou wè nenpòt ki moun nan lari a just monte epi l pran foto w epi l pase l nan tenten. Oubyen l fè nenpòt ki bagay avè w. Ou vin pa gen valè. Ou vin pa vo.